Premye me 2021 sa a, se yon premye me trè espesyal. Gouvènman an chwazi premye me sa a pou l inogire kokennchenn reyalizasyon sa a, ki se baraj Maryon. Pou anpil moun se yon rèv, paske dènye fwa peyi a te gen yon baraj ki te konstwi ak rezèvwa, se sou lokipasyon amerikèn. Li te kòmanse nan lane 1930 sou prezidan Vincent e li te inogire nan lane 1971 sou prezidan Jean Claude Duvalier. Sa vle di baraj irigasyon, baraj sa a, idwoelektrik sa a ki gen rezèvwa sou li a, li pase prezidan Vincent de 1930 a 1941, prezidan Élie Lescot de 1941 a 1946, Prezidan Dumarsais Estimé de 1946 a 1950, prezidan Paul Eugène Magloire de 1950 a 1956, prezidan François Duvalier de 1957 a 1971, e l vin inogire sou prezidan Jean Claude Duvalier. Se pou m di nou ke rapèl sa yo m fè l, se pou m fè nou konnen baraj sa a, li te pran 41 lane. 41 lane pou l te konstwi. Lè m te pran desizyon pou m kòmanse konstwi baraj sa a, baraj Maryon an, mwen te konsilte anpil gwo ekspè, ekspè ayisyen tankou etranje. Yo te di m m ap bezwen 70 milyon dola pou m konstwi baraj sa a, e konstriksyon an ap pran 15 an pou l fini. Ebyen, baraj sa a n ap gade la a koute Leta ayisyen anviwon 10 milyon dola ameriken e nou pran 3 lane sèlman. Men pa bliye, 3 lane kote ouvriye yo, enjenyè yo, operatè yo, kontremèt yo, tout moun sa yo te travay 24 è sou 24. Sa vle di se pa 3 zan nòmal, 3 zan kote moun travay 8 èdtan pa jou e yo travay 5 jou pa semèn. Se 3 zan kote yo travay 7 jou pa semèn e 24 è sou 24. M pwofite okazyon an pou m remèsye fanmi moun sa yo, teknisyen yo, tout ouvriye, bòs mason, tout moun mannèv ki travay pou reyalize gwo.